vle vire zam nan sou oligak, sou nèg nan leta ki te ba w zam nan, men se pa malere ak malerèz sa yo, se pa moun Kafoufèy sa yo, se pa moun Petyonvil sa yo, se pa ti malere, ti machann, moun ki gen ti boutik, moun ki gen ti depo, mini aktivite, y ap viv, se pa. Hello hello mes amours byenvini ankò sou tèt chanèl Keyla zen sou zen an nou konnen depi nou tande vwa sa l pa lòt ke Keyla zen sou zen gade l jan l ye a ki rantre lakay nou se sèl chanèl kote ke wap ka gade l jan l ye a san retire san mete nou pa fè nouvèl nou bay nouvèl ebyen ann antre nan ti tèt zen an nou genyen Rosemon Jean ki vin fon pale avèk nèg bandi yo paske li di sa yap fè a pa bon paske yap touye moun ki sanble avè yo nap fè w konnen nan jou pase yo la se pa de moun yo pa te jwenn nan Petyonvil la ki tonbe anba bal. E moun sa yo se moun ti nèg lari yo avèk moun ki konn ap chaje machin yo, avèk malere malerèz ki ta pral nan ti aktivite yo, se moun sa yo ki tonbe anba bal bandi nan Petyonvil. Li ta vle fè yo konnen ke si y ap atake se pa moun parèy yo, se pa moun ki nan menm sitiyasyon parèy yo pou yo atake, Se moun ki te mete zam nan men yo, se moun sa yo pou yo vire bouch zam nan kontre yo, se pa ti pèp la pou y ap fè pase mizè ankò, pou y ap tiye anba bal san rezon. Antouka m pale twòp, ban m kite nou al tande ti tèt zen an. Tout nèg ki di w nan gang ame jodi a ou vle voye yon siyal pou batay an favè peyi a, ou vle vire zam nan sou oligak, sou nèg nan leta ki te ba w zam nan, men se pa malere ak malerèz sa yo, se pa moun Kafoufèy sa yo, se pa moun Petyonvil sa yo, se pa ti malere, ti machann, moun ki gen ti boutik, moun ki gen ti depo, mini aktivite, y ap viv, se pa yo k oligat la. Oligat la nou wè yo, yo pa gen enterè nan peyi a. Ou wè yo pa gen pwoblèm pou yo pou depanse 15 mil dola ameriken pa tèt pou yo vin chèche yo, paske yo te an tranzit, peyi a pa peyi yo. Jodi a, efektivman, nou wè ke nou pa gen dirijan. Paske pa gen okenn moun nan Leta ki mande elikoptè sa yo k ap bwote moun la a. A ki fen? Kòman, kòman sa fè fèt? Pou m Leta, epi m gade elikoptè k ap debake pran moun lakay mwen. Sa vle di y ap triye bon grenn moun yo? Lè nou fin triye bon grenn moun yo, yo pral lage bonm sou tout rès yo? Sa vle di rès moun ki rete yo, e fatra yo ye? Y ap ranmase bon grenn yo? M vle mesye Viv Ansanm yo nou fè konsta sa a. Moun ki kwè yo an afavè nou yo, men y ap vole. Yo pa vole lougawou, yo vole elikoptè. Kounye a, si n ap goumen, fò nou mete, fò nou fè yon mizanplas pou nou konnen lè elikoptè ap desann kiyès li vin pran. Kòman pou nou anpeche elikoptè sa gentan pran yo. Men se pa ti malere, ti malerèz, polisye. Paske ou mèt fou ou saj, ou pa ka mete yon polisye nan kad oligat. Li ka sèvi de restavèk. Pase sitiyasyon mizè a, grangou a difisil, ou ka wè kèk grenn polisye twouve l pami moun k ap rann sèvis. Men, si w ap pran oligat ki bay zam, li pa ka yon polisye. Li pa yon polisye. M pa swete, se pa sa m di, pou m ta wè se milat ke y ap touye, se pa sa m di. Men, nou pa ka ap fè konsta 9, 10, 40 kadav atè, epi se ti malere ki sanble avè m, avè w, ti nèg nwè k pa gen anyen, epi se kadav yo k atè. Nou pa ka ap fè konsta, se pa sa n swete, pou n ta di nou wè gwo makèt sesi, makèt milat, entèl gen pwoblèm. Non! Men sepandan, nou ta moutre m gon ekilib. Efektivman, gon batay k ap fèt pou pèmèt oligat ki te la, ki te dwe pran peyi a, ki te dwe, lè w di ou gen Sogebank, ebyen, m wè yon Sogeschool, m wè yon inivèsite Sogeschool, m wè yon inivèsite Unibank, m wè yon inivèsite, m wè Caribbean, m wè yon inivèsite Caribbean ki mete a dispozisyon Site Solèy, m wè sa yo rele de lojman, on 20, on 30, on 40, on 200 lojman sosyo, kote gen nou retire de moun ki te nan move eta, move sitiyasyon, nou pèmèt yo, nou mete yo nan yon kondisyon pou moun yo santi ke sa n ap viv la, n ap viv yo ansanm. Men, jodi a, si nou pran zam, pa ka di m se moun anba, e moun sa yo n ap touye. Mwen, m vin konprann tou, gen de bagay n ap fè la, fò nou veye l, mesye Viv Ansanm. Gen de bagay k ap fèt la tou fò w veye l. Paske nèg yo di y ap touye moun lage sou do w. Y ap tiye moun lage sou do w. Paske se ou k revandike, se ou k di w ap batay. Kote pil nèg ki te chaje zam anndan SDP yo? Sa yo fè avè yo? Yo konnen batay w ap mennen an pa pral nan menm liy avè yo. Yo menm yo nan lig oligat kowonpi yo. Yo chita, yo reyini, yo di yo pral fè w, yo pral met kadav sou do w. Se pou sa maten an nou fè konferans lan. Fò nou, fòk nou menm ki di nou se gang ame ki deside jodi a vire zam sou oligat yo, fò nou idantifye kiyès ki oligat la. Oligat la pa ka ti malerèz, oligat pa ka grenn polisye yo, oligat yo pa ka ti magazen, ti boutik kote n ap, kote nèg ap kase yo. Oligat la, nou konnen ki wòl li jwe. Oligat la anndan pouvwa a, e li k nome minis, li k nome premye minis, li depanse plis pase 20 a 30 milyon dola, a 50 milyon dola pou touye Jovenel Moïse. E nou menm, tankou nou di, nou kontinye angaje nan batay pou Jovenel Moïse jwenn jistis. Nou wè se vre prizon kraze, men nou di nèg yo, nou wè y ap vole, yo pa vole lougawou, yo vole elikoptè. An nou tout mete men pou ke gen yon veritab mobilizasyon, nou lanse veritab mobilizasyon sa a kont pwojè caricom nan. Se pou nou tout di, lefèt ke pwojè a fèt san nou menm, li pa fèt avèk nou, batay la dwe dire otan ke nou pa ta ka imajine. Sof, n ap kreye yon ti fenèt pou pèmèt malerèz ki gen grenn bannann, bon, mesye, mesye Viv Ansanm yo, pèmèt Matisan, Maryani, moun ka sot Okay pot ti grenn bannann. Paske dyaspora pa ka voye kòb, pa gen aktivite ekonomik k ap fonksyone, pa gen mache Okap, Monri kapab vin vann Pòtoprens, e yo ka achte ti sèl tou, yo menm pou yo tounen. Kwadèboukè, lanmò 100 jou, ou moutre, ou antre do touni, ou chita nan komisarya, ou wè peyi a pa gen chèf, se nou k chèf. Bay moun Kwadèboukè, Gantye, moun Mòn Kabrit, moun Mibalè yo. Mesye, tanpri, si nou vle voye yon jès sinifikatif, mwen di nou, pèmèt moun ki te deyò yo retounen lakay yo. 200, 300 mil moun k ap viv nan kondisyon, nan kras inimen. Pa gen Leta k pou fè yo tounen. Men nou menm, piske nou di n ap bay yon kout men, nou vle peyi a padone nou, konprann sitiyasyon nou, pèmèt moun sa yo ki deyò a retounen lakay yo. Pèmèt, m ta di, moun, si n gen moun, nou pa ka di n ap mennen batay peyi pou gen nèg nan mitan nou k ap kidnape moun. Libere moun nou pran yo tanpri. Jès sa a, l ap trè sinifikatif. E yon moun nou pa t voye al kidnape moun, k al kidnape moun, sanksyone l. E lè n ap sanksyone l, sanksyone l piblikman pou tout moun ap gade ke n ap sanksyone yon nèg ki t al kidnape yon moun ke nou pa t voye. Paske se nou k di nou vire zam nan. Si n vire zam nan, se sou oligat yo. M pa janm wè yon milat nan men nou. M pa janm wè yon nèg ki gen gwo milyon ki t ap dechèpiye nan peyi a nan men nou. Okontrè, se de elikoptè y ap vole. Ebyen, maten an, se sa m vin mande nou. Pèmèt jodi a, nou tout nou fon sèl pou n fikse zam nan sou la caricom, pou n fikse zam nan sou moun ki deside pran plas nou an, sou moun fikse zam nan sou moun ki fin kraze peyi a, epi jodi a k ap pran elikoptè, k ap vole e k ap kite nou nan sa nou ye la. E pou sa maten an n fè konferans lan, pou nou tout ansanm angaje nan yon veritab mobilizasyon pou anpeche mesye dam caricom yo debake ann Ayiti pou vin mete 7 krèy anndan Palè Nasyonal. Mèsi. Jès sa a, l ap trè sinifikatif. E yon moun nou pa t voye al kidnape moun, k al kidnape moun, sanksyone l. E lè n ap sanksyone l, sanksyone l piblikman pou tout moun ap gade ke n ap sanksyone yon nèg ki t al kidnape yon moun ke nou pa t voye. Paske se nou k di nou vire zam nan. Si n vire zam nan, se sou oligat yo. M pa janm wè yon milat nan men nou. M pa janm wè yon nèg ki gen gwo milyon ki t ap dechèpiye nan peyi a nan men nou. Okontrè, se de elikoptè y ap vole. Ebyen, maten an, se sa m vin mande nou. Pèmèt jodi a, nou tout nou fon sèl pou n fikse zam nan sou la caricom, pou n fikse zam nan sou moun ki deside pran plas nou an, sou moun fikse zam nan sou moun ki fin kraze peyi a, epi jodi a k ap pran elikoptè, k ap vole e k ap kite nou nan sa nou ye la. E pou sa maten an n fè konferans lan, pou nou tout ansanm angaje nan yon veritab mobilizasyon pou anpeche mesye dam caricom yo debake ann Ayiti pou vin mete 7 krèy anndan Palè Nasyonal. Mèsi. Jès sa a, l ap trè sinifikatif. E yon moun nou pa t voye al kidnape moun, k al kidnape moun, sanksyone l. E lè n ap sanksyone l, sanksyone l piblikman pou tout moun ap gade ke n ap sanksyone yon nèg ki t al kidnape yon moun ke nou pa t voye. Paske se nou k di nou vire zam nan. Si n vire zam nan, se sou oligat yo. M pa janm wè yon milat nan men nou. M pa janm wè yon nèg ki gen gwo milyon ki t ap dechèpiye nan peyi a nan men nou. Okontrè, se de elikoptè y ap vole. Ebyen, maten an, se sa m vin mande nou. Pèmèt jodi a, nou tout nou fon sèl pou n fikse zam nan sou la caricom, pou n fikse zam nan sou moun ki deside pran plas nou an, sou moun fikse zam nan sou moun ki fin kraze peyi a, epi jodi a k ap pran elikoptè, k ap vole e k ap kite nou nan sa nou ye la. E pou sa maten an n fè konferans lan, pou nou tout ansanm angaje nan yon veritab mobilizasyon pou anpeche mesye dam caricom yo debake ann Ayiti pou vin mete 7 krèy anndan Palè Nasyonal. Mèsi. Jès sa a, l ap trè sinifikatif. E yon moun nou pa t voye al kidnape moun, k al kidnape moun, sanksyone l. E lè n ap sanksyone l, sanksyone l piblikman pou tout moun ap gade ke n ap sanksyone yon nèg ki t al kidnape yon moun ke nou pa t voye. Paske se nou k di nou vire zam nan. Si n vire zam nan, se sou oligat yo. M pa janm wè yon milat nan men nou. M pa janm wè yon nèg ki gen gwo milyon ki t ap dechèpiye nan peyi a nan men nou. M ap di yon gwo mèsi avèk ou menm ki te pran le swen pou te gade ti tèt videyo sa. Pa bliye like, pataje l bay yon zanmi w. Kanta mwen menm, n ap retwouve m demen nan yon lòt videyo. Babay!